Alo bonjou, bonjou, bon lendi maten, bonjou. Nou vini ankò nan yon lòt semèn. M kwè nou still nan menm mwa a pou n kontinye pale de kijan pou nou pran swen mantal nou. Bonjou. Se pou la premye fwa ke ou jwenn chanèl sa, mwen ankouraje w, si w tande anyen ke ou renmen jodi a, pou te ka peje klòch la pou te ka abòne avè m, epi pou te ka mete yon koman oubyen yon renmen videyo a. Paske sa se yon gwo sipò pou mwen menm. Li sipò epi li ankouraje mwen menm pou m kontinye fè sa m ap fè a. So si w tande mwen, mete yon ti lak, mete yon ti koman ki vrèman senp pou m te ka konnen ke mwen p ap pale pou kò m, ke m ap pale avèk lòt moun epi nou ap aprann ke sa m ap fè a la se yon bagay ki bon. Anvan m kontinye ap pale de sijè mwen pote pou nou maten an, m toujou rete la nan videyo m pou m mande nou kisa nou te fè nou menm semèn pase pou n te ka kontinye pran swen mantal nou. Paske m ankouraje nou chak jou, chak semèn pou nou fè yon aktivite, pou nou fè yon bagay ki ede nou avèk mantal nou. Mwen menm, semèn pase, mwen pa t vrèman fè anyen pou mantal mwen. Wi, mwen te, paske m se yon moun, lè wè m leve maten, m mache anpil, m fè egzèsis nan jounen an, m eseye manje byen, m eseye bwè dlo, m fè yon kèlke aktivite. M toujou fè sa kankou avèk vrèman atansyon pou m di jodi a m pral kreye yon bagay pou m te ka ede tèt mwen. Menm si se yon bagay ke mwen fè ki kankou, ki vrè, kankou aktivite, tankou, menm bagay tankou ke si mwen te gen yon bil pou m peye, m retire l nan tèt mwen. Mwen fè yon aktivite. Men semèn pase, franchman, mwen pa t santi ke mwen te fè anyen. Sa mwen santi mwen te fè, e tankou mwen te fè aktivite pou ki te ka sipòte, pou te ka kankou kenbe m ak mantal mwen, men pa anyen pou ki te enpwouve ak mantal mwen. Wi, mwen te leve, m fè yon ti mache, m pa t menm fè jan mache m te konn fè yo. M pa t fè egzèsis, m panse genlè sèl nan lendi semèn pase mwen te fè yon egzèsis. Tout rès semèn yo m pa fè okenn egzèsis, m pa t al nan gym, gen lè m konn fè egzèsis lakay mwen, m pa fè yonn. Mache yo vrèman, m te just soti, mennen chen m pou l al pipi, m pa fè okenn bon mache. Manje vrèman, m pa t manje vrèman an sante, m manje crazy. So, anpil aktivite mwen te fè pa te kankou sipòte mantal mwen semèn pase. Epi mwen santi sa. Nan kò m mwen santi sa, mwen wè mwen te pi strès avèk kliyan, avèk pasyan, mwen te pi strès nan semèn nan nan travay, mwen te pi strès ak kò m, tankou m pa t gen yon bon konpasyon, mwen te rete plis tan nan kabann, kouche, paske m se yon moun kankou a 11 è epi 7 è di maten m leve, m ap fè mouvman. Men m rete sou kabann pou jis yon bon 8 è, 9 è, prèske 10 è, paske m kòmanse travay vrèman ta. Mwen tankou pa te fè anyen pou ki te vrèman sipòte mantal mwen. Epi mwen te santi l. So wi, gen de lè sa pase, e sa k fè m ankouraje nou pou nou fè aktivite pou nou pran mantal nou, paske nou dwe wè, nou, sa se yon reyalite, ke anpil moun pase l, gen de lè w ap pase nan yon moman ke ou pa fè anyen pou mantal ou vre, epi li fè w pi mal pou semèn nan. Men mwen te reyalize sa, m di wè, menm jodi a ke mwen pral lage videyo sa, m antan mete pwogram mwen back, paske m reyalize semèn pase, m pa t fè anpil bon bagay pou ki te sipòte mantal mwen, pou ki te sipòte emosyonèl mwen, pou ki te sipòte sosyal mwen, pou ki te sipòte m. Mwen swete nou menm te fè yon bagay pou n te sipòte mantal nou semèn pase. Mwen menm, mwen pa t fè. So, ann kontinye pale de sijè nou pral pale pou maten an. Sijè nou pral pale pou maten an, ou ka wè l nan videyo a, se kijan relijyon, epi nan videyo sa m ap pran, m ap di anpil fwa, m ap di relijyon, men lè m di relijyon, m ap pale de lafwa, m ap pale de espirityèl, epi m ap pale de nenpòt bagay ke ou kwè ladan. So lè m di relijyon, m konnen anpil moun di, oh, m pa relijye, men m gen lafwa. Oubyen gen anpil moun ki di yo m pa religious but m spirityèl. So lè m di relijyon, lafwa, spirityèl, m ap pale de tout bagay sa yo. Nenpòt sa w kwè ladan l. Se swa w se yon kretyen, ou se Jehovah Witness, ou se Muslim, nenpòt sa w relijyon ke ou pratis la, nan konfyans ke ou genyen an, m ap pale de sa jodi a. So, sa mwen ap pale de jodi a, se kijan bagay sa yo relijyon ka tiye moun oubyen relijyon ka benefis moun. Kijan relijyon ka se yon danje pou moun, epi kijan relijyon ka se yon gerizon pou moun. Kijan relijyon ka fè moun mal, epi kijan relijyon ka fè moun byen. So, jodi a se konvèzasyon sa m ap pale. Paske nan eksperyans mwen, nan eksperyans mwen fè kòm yon terapis, mwen pale avèk moun ke relijyon fè mal, epi mwen pale avèk moun ke relijyon fè byen. Mwen pale avèk moun ki nan mal, ki ale nan relijyon yo vin byen, epi mwen pale avèk moun ki nan relijyon epi ki ale deyò a ki vin mal. So mwen gen eksperyans nan de pati sa yo. So jodi a mwen vle nou konprann kijan relijyon ka fè nou mal epi kijan relijyon ka fè nou byen. Mwen vle esplike sa nan videyo sa jodi a. Sonje videyo sa yo se pa atake m ap atake relijyon, m p ap atake lafwa, m p ap atake espirityèl, m p ap atake bagay sa yo. Sa e pa videyo sa. Videyo sa se yon edikasyon, mwen vle nou konprann paske relijyon, espirityèl, lafwa, li ka se swa li fè mantal ou mal oubyen li fè mantal ou byen. So se pou nou konprann. Si m ap esplike kijan nou ka fè mantal nou an sante, kijan pou nou pran swen mantal nou, kijan pou nou pran swen emosyonèl nou, kijan pou nou pran swen sikolòj nou, kijan pou nou viv lavi a jan nou vle viv lavi a, then mwen dwe esplike de relijyon. Paske gen anpil moun ki relijyez, gen anpil moun ki espirityèl, epi gen anpil moun ki gen lafwa. Nou dwe konprann kijan sa ka tiye nou, epi kijan sa ka ede nou. Kouwè mwen di, relijyon ka afekte mantal moun pozitivman oubyen negativman. Li tout, sa depan de moun nan, li depan de eksperyans moun nan, li depan de lide moun nan, li depan de anviwònman moun nan, epi li depan de jan moun nan pratike lafwa. Relijyon se yon bagay ki ka vrèman yon bon gerizon pou anpil moun. Gen de lè relijyon ede w avèk santiman w, relijyon ede w mete sans nan lavi, relijyon ba w espwa, relijyon moutre w, li enstwi w. Gen anpil moun relijyon enstwi yo. Gen anpil moun relijyon ede yo fè aktivite ki an sante. Gen anpil moun relijyon ba yo yon kominote. Men nan menm sans lan, gen anpil moun relijyon kontribye wonte, koupab, perès, silans, izolasyon epi pwoblèm emosyonèl. Kijan relijyon ka vin yon bagay pozitiv nan lavi yon moun? Gen de lè relijyon an nan relijyon an li ba w sans de objektif epi li ba w sans lavi. Gen de lè anpil fwa lè w ap soufri, gen de lè anpil fwa lè w ap pase de kèlke tray, gen de lè anpil fwa lè w ap pèdi, lè w ap pase nan yon pwoblèm, relijyon ba w sans, li ba w objektif. Ou konnen kankou kiyès moun ou ye. Relijyon gen de lè ba w idantifye. Gen de lè relijyon ba w enstriman. Gen de lè relijyon ou konnen kijan pou aji. Ou konnen kijan pou trete moun. Ou konnen kijan pou trete tèt ou. Ou konnen kijan pou gen akè. Ou konnen kijan pou gen swaf a viv. Ou konnen kijan pou gen konpasyon. Ou konnen kijan pou gen padone. So, relijyon gen de lè ban nou sans. Li ban nou sans de lavi a. Li ban nou sans de kisa nou ye. Li ban nou sans de paran. Li ban nou sans. Gen de lè relijyon ban nou sans nan lavi a. Gen de lè tou relijyon ban nou kominote, li ban nou sipò. Gen de anpil moun yo gen sipò nan legliz yo prale. Si y ap pase nan tray, yo gen yon moun ki ka ede yo. Yo gen yon moun ki ka di yo yon pawòl. Yo gen yon moun ki ka menm ede yo finansyèlman. Gen de legliz, si moun nan pa menm ka peye kay li, yo ka sipòte l. Yo ka ba li yon chanm. Gen de lè, men mwen, se yonn nan rezon mwen te vrèman kontan dèske mwen grandi nan legliz. Paske nan legliz, mwen gen zanmi. Nan legliz mwen gen koneksyon, nan legliz mwen pa janm santi ke mwen pou kò m, paske mwen gen moun, mwen gen sipò nan legliz, so sa ka ede moun nan avèk mantal li. Sa se yon bagay ki ka ede lavi moun. Nan relijyon tou ou vin gen espwa epi ou vin gen sekirite emosyonèl, ou menm vin gen konfò nan emosyonèl nan relijyon. Paske m gen anpil kliyan ki ap pase pwoblèm sa nou tande nan Etazini avèk TPS, avèk bagay imigrasyon. M gen anpil kliyan yo di m wi Christa se priye m priye, lè w wè m priye Bondye, li ban m fòs, lè w wè m li liv mwen, li ban m fòs, lè w wè m al legliz, m tande pastè ap pale, li ban m fòs, li ban m kouraj. So li vin bay moun sa yon espwa ke Bondye pa la, Bondye la, ke yo gen sipò. So gen de lè relijyon vin bay moun sa konfò emosyon, paske lè w wè moun sa ka li t ap pase nan perès, li t ap pase nan soufrans, li t ap pase nan traka, epi w wè l gen yon moun nan legliz ki menm ba l yon akolad, ki menm di l ke m ap priye pou ou, ki menm di ke Bondye ap gade w, Bondye ba w, Bondye ap ba w tout sòt. Ou konprann? Kankou li vin moun nan vin gen yon espwa. Paske kankou li gen yon bon motivasyon. Menm si moun nan di ban m priye avè w, ou wè, ou wè moun nan vin gen yon fòs. Gen moun ki di konsa yo te konn santi kò yo fè yo mal. Lè y ale legliz ya, y ap adore Bondye, yo wè kò yo pa, si kò yo t ap fè yo mal, doulè a geri. Nan relijyon, nan lafwa, nan espirityèl, nou gen bagay sa yo ki ede avèk mantal. Nan relijyon gen valè avèk gen enstriman. Ou wè nan relijyon ou konnen ki valè w, ou konnen ke ou chè. M sonje lè m t ap grandi men menm, ou lè m ap, lè m te nan etid oubyen lè m te nan etid piblik, yo esplike m ke mwen vo. Ke Bondye pa kreye m paske li m just la. M kreye pou yon objektif. M kreye pou yon bi. So lè timoun nan oubyen lè moun nan ap tande bagay sa, kounye a moun nan li vin gen valè, li konnen li chè, li konnen li pa yon moun ke moun ka pase nan tenten. Epi gen enstriman, gen kankou, gen teknik yo moutre w nan legliz. Yo moutre w nan legliz kijan pou padone, yo moutre w nan legliz kijan pou gen disiplin, yo moutre w nan legliz kijan pou gen estim, yo moutre w nan legliz kijan pou, menm kijan pou konpòte w. Nan legliz yo moutre w sa, yo moutre w nan legliz kijan pou pale, lè w rive nan legliz kou yon timoun, ou konnen kijan pou salye moun. Men m konnen nan legliz, lè m kòmanse, m te konn ap chante nan koral, m te konn ap li Bib avèk tout moun nan komen, gen lè m konn devan, m konn devan 200, 300 moun m ap li yon Bib, paske yo moutre w teknik sa yo. Men, menm si gen de lè m konn gen enkyetid, m pa vle fè l, gen de lè si e pa lide m ankouraje m, oubyen moun k ap enstwi m ankouraje m, nan legliz m konn aprann danse pou m ap danse nan legliz la. So gen de bagay sa yo ke timoun nan aprann, timoun nan aprann kijan pou l kominike. Gen de lè menm nan legliz, espesyalman legliz ayisyen, ou aprann kijan pou mete rad. Ou aprann kijan pou mete rad, ou aprann kijan pou fè tèt ou, ou aprann kijan pou pran swen tèt ou. Gen de timoun ki leve, m sonje lè m te ale lekòl, m t ap fè bachelò degre, nou te ale nan yon klas ke yo t ap montre timoun kijan pou yo vin pwofesyonèl lè yo prale nan entèvyou, kijan pou yo abiye, etsetera. Men m pa t menm bezwen klas sa, m pa t bezwen konvèsasyon sa. Paske m leve nan legliz. Lè m leve nan legliz, rad legliz konfòtab pou mwen. M te konn leve, m mete vès mwen, m mete jip mwen, m mete soulye m. Ou konprann, m konn kijan pou m abiye, m konn kijan pou m prezante. Men gen de timoun ki grandi, yo pa grandi nan legliz, gen de lè, menm kijan on ti gason gen de lè ki pa grandi nan legliz, premye fwa l mete yon vès, se lè l nan 12 grade, lè l gen 18 an, li prale nan pwòm. Epi gen de lè ou pa menm wè yo konfòtab avè l, yo pa konn mete kòl, tout bagay sa. Nan legliz, espesyalman legliz ayisyen, timoun nan depi tou piti, l antan mete vès, l antan konn kijan pou l mete kòl, li konn kijan pou l mare kòl li, li konn kijan pou l konfòtab. So gen valè sa yo nan legliz, nan relijyon, nan lafwa, nan espirityèl. Gen de lè tou nan legliz ou aprann kijan pou, lè w ap pase tray de choke, lè w ap pase on kriz, lè w ap pase on kritik, gen de lè nan legliz la yo sipòte w lè w ap pase yon traka. So, yo ka moutre w menm de bagay ki kankou pa egzanp, si w gen yon moun ki pwòch ou ki mouri, epi w di wè, moun sa ale yon kote ki pi meyè, sa yon sans de kijan ou ka pase tray la avèk yon bon soulajman. Menm si ou sonje paran w, menm si w sonje moun ki mouri ki chè de ou menm nan, men lè w vin gen lafwa ke moun sa ale yon kote ki meyè, ou gen lafwa sa, sa vin ba w yon soulajman nan kè w. Men imajine si w pa gen lafwa sa, ou pa konnen ke moun nan ale yon kote ki meyè. Sa ba w yon bagay ki vrèman twoub. Paske w panse w pèdi moun nan pou toutan. Legliz ankouraje konpasyon. Legliz, relijyon, lafwa espirityèl, yo ankouraje konpasyon, yo ankouraje gerizon, yo ankouraje grandi, yo ankouraje sans de idantifye, yo ankouraje espwa, yo ankouraje koneksyon, epi yo kreye yon kote ki an sante. Paske mwen menm sonje lè kankou gen, tankou lè gen gwo hurricane, lè tankou gen gwo tan, lè gen gwo tan, kote mwen santi mwen plis an sekirite, se anndan legliz. Paske m avèk moun, n ap chante, n ap jwaye. Kankou lè m t ap grandi nan legliz, m still nan legliz wi, but lè m t ap grandi, kote mwen te jwenn plis sekirite lè wè chak ane, se nan legliz. Chak 31 desanm, legliz fè yon gwo fèt, pou jiske se yon kote mwen, se yon bagay mwen renmen fè anpil. Chak 31 desanm, legliz fè yon gwo fèt, w al priye, w al chante, ou tande moun ki ap pale jan ane a te ye pou yo, kijan Bondye te sove yo, sa e plis kote sekirite. Paske gen anpil moun ki pa gen relijyon, gen anpil moun ki pa gen lafwa, gen anpil moun ki pa gen espirityèl. Sa yo kote y ale lè 31 desanm, se swa yo ale nan klèb, oubyen y ap bwè, gen de lè moun sa yo, yo vin pa an sekirite, gen de lè ou tande bagay ki ap pase nan 31 desanm pou travèse premye janvye. Paske sa moun sa yo t ap fè, yo pa an sekirite. Nan legliz ankouraje tout bagay sa yo. Epi nan legliz, nan relijyon, nan lafwa, ankouraje diferan aktivite ki vrèman an sante. Aktivite kankou priyè, aktivite kankou meditasyon, aktivite kankou li liv, li bib ou, aktivite tankou koneksyon, aktivite tankou fè aktivite nan legliz. M sonje menm lè m t ap grandi, legliz mwen gen de lè te konn ap fè, te konn ap ede city a pou nou ap clean, nou ka al nan yon pak n ap clean, nou ka al nan lanmè n ap clean, gen de lè nou ap bay moun ki pa gen kay manje, nou fè manje, like sa yon gwo bon aktivite ki fè timoun, ki fè moun. M gen de lè m te konn fè misyon nan legliz, pou kounya la m gen yon misyon ki ap vini nan oktòb, m konn fè misyon ke kote m ale nan lòt peyi, ou m konn toujou ale Ayiti, pou w ap ede moun ki pa gen, ki vilnerab. So sa e gwo bon aktivite ke terapis ankouraje avèk lè w gen pwoblèm mantal, lè w ap pase nan pou pran swen mantal ou. Pou anpil moun, lafwa vin yon pati nan jounen yo lè y ap eseye pran swen mantal yo. Pou anpil moun, lafwa gen gerizon lakay li. Mwen sonje lè m t ap travay avèk moun ki adikte, epi lè w wè moun adikte, ou wè moun ki adikte se moun depi nan jenès mantal yo ap batay. Se moun ke paran yo kite yo, se moun paran vyole yo, se moun lòt moun vyole yo, se moun kominote yo fè yo mal, se moun paran yo fè yo mal, se moun ki plis, ki dwe te pran swen yo, fè yo mal. E anpil moun sa yo ki vini adikte. Epi gen anpil moun ki geri, se paske yo vin konn lafwa. Pwogram adikte a ke yo rele l 12 etaj la, premye bagay la, premye etaj la se pou gen yon lafwa. Se pou gen yon konfyans ki pa soti nan ou menm. So gen anpil moun, lafwa, relijyon, espirityèl, li fè on gwo pati nan gerizon yo. Li fè on gwo pati nan geri mantal yo. Nenpòt bagay. Si moun nan ap pase nan bagay ke mari yo ap bat yo, gen de lè relijyon yo, lafwa yo, espirityèl yo, se li ki ede mantal yo. Si moun nan ap pase li gen pwoblèm avèk dwòg, gen de lè lafwa yo se li menm ki ede mantal yo. So, on moun terapis kou mwen, nou konnen ki gwo enpòtans relijyon, espirityèl, lafwa genyen avèk pran swen mantal. Men, nan menm jan an, gen anpil fwa, relijyon, lafwa, espirityèl, lidè, kominote, kilti touye, fè moun nan mal. Gen anpil fwa nan relijyon, nan lafwa, nan espirityèl, nan legliz, sa li pote, li pote izolasyon, li pote koupab, li pote perès, li pote silans, epi li pote manipilasyon, li pote kontwòl. Epi tout sa yo depan jan w wè moun nan rejistre pawòl pastè a ap di, oubyen jan sa pastè a ap fè a, oubyen moun lidè yo, oubyen diferan kilti. Paske mwen wè gen anpil fwa gen diferan kilti, si w wè kilti a antan leve nan perès, nan rayisman, nan jalouzi, nan vle manje moun, relijyon an menm jan. Paske yo pale menm jan. Si w wè kilti a pa vrèman ap chache gerizon, li pa vrèman ap chache sante mantal, gen de lè nan legliz la, ou tande l. M se yon moun ki frekante anpil legliz. Mwen frekante anpil legliz, gen de lè m frekante anpil legliz pou research, paske m se yon kretyèn, epi m se yon terapis. Gen de lè, epi m frekante anpil legliz nan diferan kilti. E pa sèl nan kilti ayisyen an. Epi gen de lè m ka chita nan legliz la, mwen konnen moun nan legliz la, yo pa an sante mantal, yo pa gen sante mantal. M ka chita m tande pastè yo lè yo ap preche, sèl sa y ap preche vrèman, se chòk, se perès, se yo pa, se lahèn. Yo pa preche nan yon kote lanmou vini. Paske y ap preche kote pou yo fè moun nan pè Bondye. Men yo pa preche kote pou yo fè moun nan renmen Bondye. Gen de lè anpil fwa lè w renmen Bondye, lè ou gen lafwa ki klè, ou pa gen lafwa ki kankou ki silans, gen de lè nan legliz yo pa ankouraje pou moun nan poze kesyon. Gen de lè nan legliz yo pa ankouraje pou moun nan fè konpasyon avèk lòt moun ki pa nan legliz. Si tankou m ap pale a yon moun ki pa gen lafwa, oubyen ki pa nan legliz, yo gade m mal. Epi e pa sa, paske Jezi vini pou l mouri pou moun ki pechè. Si nou menm nou pa t ka bò kote moun ki pechè, then Jezi pa t ap janm vini pou l mouri pou moun sa yo. Epi m kwè lè Jezi t ap mache sou latè, li t ap mache avèk anpil moun ki pechè, ki pa gen bon, li kite moun poze kesyon. Li kite moun poze kesyon, li kite moun fè avèk volonte yo. Epi li ba yo bon konprann nan. Men gen anpil legliz ki pa vle pou moun poze kesyon. Gen anpil legliz ki kankou ap sèvi epi anpil relijyon, anpil moun vin konn lafwa yo, ke y ap, e tankou y ap fè moun nan egare. Si w ale nan yon legliz, ou pa wè gen jwa, ou pa wè gen konpasyon, ou pa wè gen kontantman, mwen menm mwen di Bondye pa la. Paske kòm yon moun ki gen lafwa, nou te dwe plis jwaye. Kòm yon moun ki gen relijyon ki espirityèl, nou te dwe moun e nou ki te dwe plis evolye. Paske nou gen lafwa. Paske nou gen Bondye. So, kijan gen de lè legliz, relijyon, lafwa, espirityèl touye moun? Lè relijyon fè moun koupab, yo fè moun nan santi yo enferyè. Tankou moun nan pa anyen. Tankou moun nan pa gen okenn valè. Tankou moun nan pa fè anyen. Paske yo toujou lage l sou Bondye oubyen sou Sentespri oubyen sou yon bagay. E tankou pa gen okenn, si kankou moun nan gen yon entèlijans, e tankou entèlijans lan pa dwe al okenn kote. Gen de lè nan legliz gen yon gwo stigma de mantal. Gen de lè nan legliz, si moun nan ap pase yon tray, yo di l e paske l pa gen lafwa. Si moun nan ap pase yon mizè, yo di l e paske l pa gen lafwa. Oubyen yo di l rete chita priye. Gen de relijyon ki pa montre moun nan, li pa bay moun nan enstriksyon vre. Li pa montre moun nan kijan pou l vrèman padone. Li montre moun nan kijan pou moun nan jije. Kijan pou moun nan jije lòt moun. Si yo wè yon moun gen lajan, yo jije l. Si yo wè yon moun ki pòv, yo jije l. Li montre kijan pou jije l, paske lè y ap preche, yo preche konsa. Yo di w wè si entèl la, ou wè li gen lajan, e paske l pa konn Bondye. Ou wè li vini yon gwo bagay, e paske l pa fè tèl bagay. Gen de lè legliz la, yo di moun nan, pote tout lajan w genyen. Pote tout sa w bezwen. Ou pa bezwen bay, ou pa bezwen pran okenn repo. Se la pou vin chita, pou sèvi Bondye toutan, ak tout ou menm. Gen de lè legliz separe fanmi. Paske yo pa moutre papa kijan pou yo vin papa. Epi nou gen yon gwo papa kòm Bondye. Yo ap di papa yo se nan legliz pou yo chita. Se nan legliz pou yo fè tout bagay. Epi papa sa pa gen tan pou l papa. Gen de lè sa nou ap preche a, nou pa p fè aksyon an. Bib n ap li a, nou pa vrèman konprann li. Paske si nou ap di Bondye se papa nou, epi Bondye kite tout bon bagay pou nou, epi men sa Bondye fè pou nou, epi apre sa nan menm lòt men an, n ap esplike papa ki papa pou yo pa renmen pitit yo. Pou si timoun yo fè yon bagay ki mal, yo pa ka padone l. Gen de lè legliz fè divizyon fanmi. Gen de lè legliz oubyen relijyon ape moutre moun kijan pou yo gen gwo perès lakay yo. Gen moun ki vini nan terapi ki nan relijyon, e tankou moun sa, menm pè li pè lonbraj yo wi. Tèlman yo pè. Paske nan relijyon an, e tankou jan relijyon ap sèvi ap moutre yo a, jan y ap aprann yo a, y ap aprann yo nan perès. Kounye a moun nan rete nan perès. Perès sa yo aji sou moun nan, l aji sou sèvo moun nan, l aji sou kò moun nan. Paske timoun nan, granmoun nan, fi a, gason an, yo pè, yo pè kò yo, yo pè sa yo ap di, yo pè panse yo. Yo pa kankou gen okenn sekirite. Paske e tankou genlè, e tankou lidè a dwe di yo tout sa pou yo fè. E tankou yon timoun ki pa menm gen tèt pa l. Gen de lè nan relijyon yo preche pou moun nan vin pafè. Epi nan lavi kòm imen, nou pa janm vrèman ka pafè. Kouwè jan m te esplike nan kòmansman videyo m nan, wi gen de lè m pran swen mantal mwen, but semèn pase, m pa t fè anyen pou m pran swen mantal mwen. M pa pafè. So gen de lè moun nan ap eseye pou li pafè, epi sa ka touye mantal li. Paske kòm imen, nou pa pafè. Gen de lè legliz ap aprann moun nan, lè moun nan gen emosyon, espesyalman emosyon ki kankou ki pa pozitif, tankou emosyon de tristès, tankou emosyon de enkyetid, tankou emosyon de perès, tankou emosyon de fache. Lè w wè moun nan gen yon emosyon konsa, yo di l, vale l. Yo di l mete l anba tab la. Paske yo pa vle moun sa pou esprime emosyon sa. Yo pa ka tande l. Yo di e lafwa moun nan pa genyen. Gen de lè gen anpil legliz ki pa ankouraje moun pou yo pran swen mantal yo. Ki pa ankouraje moun pou yo ale nan terapi. Gen de menm relijyon ki pa ankouraje moun pou yo pran bagay medikal. Ki pa pran medikaman yo. M konnen kote m ap travay gen anpil kretyen, lè yo ap preskri yo medikaman, si yo kankou gen tansyon, oubyen yo gen diabetic, oubyen yo gen yon maladi ki vrèman grav. Epi yo di yo pou yo pran medikaman, yo di non m pral priye, yo di non m pral aji lafwa m. Nou ka fè toulede. Nou ka aji lafwa nou epi nou still pran medikaman. Paske Bondye ka pase de yon terapis. Bondye ka pase de yon doktè. Bondye ka pase de yon lidè. Bondye ka pase de yon kominote. Nou ka fè toulede. Nou pa bezwen panse n ap soufri an silans. Gen anpil legliz ki aprann moun, gen anpil relijyon, anpil lafwa, gen anpil espirityèl ki aprann moun pou rete silans. Gen anpil relijyon, pase pou moun yo ale pou gerizon, yo ale pou yo kache. Gen moun se kache y al kache nan legliz. Gen moun se kache y al kache nan relijyon. Yo konnen yo malfektè a, y al kache nan relijyon. Yo konnen yo se yon gason ki ap touche timoun, y al kache nan relijyon. Yo vin pastè, yo vin sesi. Yo vin lidè. Y al kache nan relijyon. Mwen sonje mwen t ape travay avèk yon lidè nan yon legliz, nan yon relijyon, kòm m se te terapis li, chak lè li toujou ap twonpe mari, madanm ni. Li toujou ap twonpe madanm ni avèk lòt moun ki nan legliz la fidèl. But avèk Bib la, epi avèk relijyon l, avèk lafwa l, avèk espirityèl, li kontwole tout fidèl sa yo ki ap ba l kouche l. Epi fidèl sa yo tèlman pè, menm pale yo pa ka kominike. Epi, madanm ni konnen l ap twonpe l. But avèk lafwa, avèk relijyon, madanm ni pa ka ale onkenn kote. Menm si madanm ni konnen l ap twonpe l, madanm ni pa kwè nan divòs, paske legliz di w pa dwe divòse, kòm on fi si w divòse, ou pa pral nan syèl, gen anpil relijyon ki di bagay sa yo. Epi, madanm ni still ap kite li fè bagay seksyèl avè l, sa k fè sa paske nan Bib la yo di kò w se pou mari w. So menm si fi a pa vle li konnen li ap fè l, li oblije paske e sa Bib la preche. Epi, Nan sans, paske sa k fè l vini, vini kòm yon terapi, e pa li menm ki te vle pou l vin nan terapi, se paske Leta di l pou li pran terapi. Sa k fè sa, paske l vin gen yon maladi seksyèl. Epi, li bay madanm nan maladi seksyèl la. Epi, pifò fidèl yo l t ap kouche nan legliz la, li ba yo maladi seksyèl sa. So kounya yo vin ba l, Leta di l pou al nan terapi. Paske l ap pede kouche fidèl, l ap pede fè bagay kontwòl. Right? Li gen yon pwoblèm mantal. Li pa gen disiplin, li pa gen kontwòl lakay li, li gen yon pwoblèm trauma. Li gen yon pwoblèm chòk. Lè m ap fè terapi avè l, mwen depi nan kòmansman, li toujou panse, sèks, fè sèks, se konsa li kontwole l, se konsa l gason, se konsa, right? Men, li al kache nan levanjil. Se kache l kache nan levanjil. Gen anpil moun ki pa pran relijyon, lafwa espirityèl kòm yon gerizon, yo pran l ke yon bagay ke yo al kache. Legliz, relijyon, espirityèl, lafwa pa dwe yon kote pou moun al kache pou yo soufri an silans. Fè m konnen anba videyo sa. Kominote espirityèl ou, legliz ou, relijyon, lafwa ou, èske w santi l se yon anviwònman ki pote gerizon pou ou menm, oubyen ou santi li se yon anviwònman ki pote danje pou ou menm? Fè m konnen anba videyo sa. Ki anviwònman ke ou ye nan relijyon? Paske relijyon, lafwa, espirityèl, legliz, tanp, nenpòt sa w rele kote w adore a, te dwe yon espas pou gerizon. Li dwe yon espas pou sekirite, li dwe yon espas pou santi ou fyè, li dwe yon espas ki vrèman pozitif. Epi lafwa ka mache avèk sante mantal. Lafwa ka mache avèk men nan men avèk terapi. Lafwa ka mache men nan men avèk swen mantal. Lafwa ka mache men nan men avèk gerizon mantal. Lafwa pa dwe yon kote ke moun ap mouri ladan. Lafwa te dwe yon kote ke moun ap viv pi bon lavi yo ke yo bezwen. Se la nou ap kite videyo nou pou maten an. Si ou te jwenn yon bagay maten an, mwen swete pou peze klòch la pou abòne avè m. Mwen swete pou peze le pous la pou abòne avè m. Mwen swete pou lage yon kòman. Mwen ankouraje w tou pou swiv mwen nan social media, paske chak semèn gen de lè mwen pale de yon bagay pou ki ede nou pran swen mantal nou. Pase yon bon lendi, pase yon bon semèn, n a wè yon lòt fwa. Babay.